gon ti boubou ke mwen renmen anpil. Mwen ta renmen fè tout sa ki bon pou li. Mwen poko gen lajan, tandike l gen pwoblèm. Bagay sa fatige m anpil. Mwen mete l chita, m rakonte l tout vi mwen. M pa ta vle l panse se blofe m ap blofe l. Pou l pa voye m o dyab, si l fè sa l ap tiye m. O Bondye, kisa pou mwen fè? M ap mande pou l pran pasyans. Kanada w ye cheri, Kanada. Epi, e la k rele Kanada? Wi, se Kanada cheri. Konsa kay yo. M ap mande lè l al legliz pou li priye pou mwen, pou pwoblèm nou kab solisyone. Oy! Oh, cheri, sa w fè la? Non, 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 sa pa bon, cheri, sa pa bon, sa pa bon. Kanada w ye la wi, cheri. Moun pa met bagay sou tèt yo Kanada? Ou gwo vant ou bezwen yo vin mare l isi a la? Non, non, Kanada pa konsa, cheri. Oh! Se yon peyi nwa wi. Epi sak chabon m konn pran andeyò yo? Eben se andeyò. Moun, e moun andeyò k fè bagay sa yo. Kanada yo pa fè bagay sa yo, cheri. E nan kay sa w rete, cheri? Wi cheri, se la. Anlè nèt? Anlè cheri. M pral monte jiskale? Wi. Ok. Paske tout bagay isi fò redi. Konprann? Jan w ap depanse lajan manti w la la se redi redi. Konprann? Kenbe pòs ou. Kòmanse. Kòmanse travay cheri. Men fèt atansyon pou pa tonbe. Oh cheri, cheri, antre, antre, antre. Se kay la sa, baby. Se kay la sa, antre, antre, antre. Kay la sa. Wi. Sa pou tout bagay sa, bon? Bon, tout bagay sa. Wow. Oh la la, hey, il fait chaud. Cheri, cheri. Hey. Kòman w ye, bebe? Oh, baby. Ça va? Hey, gade. Ouf, mezanmi, gade yon chalè. Hey. Ouf. M bay tout ti grès m te gen sou kò m. Mezanmi. Ouf. Menm kan m tande yo di peyi sa, e glas sèlman ki ladan l. Non, non, aktyèlman la cheri, pa gen glas, ok? Aktyèlman la se solèy n ap brile. Ok, solèy n ap brile. Cheri, sa m ap fè la, jis m pral tcheke yon ti krèm la, ok, pou ka rafrechi w, ok bebe? Cheri, ban m di w, waw. Wou, bebe, sant manifestasyon. Wou, bagay sa yo nou pral jete, ok? Wè rad sa lè w fin benyen, cheri, jis rele m ban mwen yo epi m ap jis mete yo deyò a nan fatra, ok? Paske sa yo gen sant manifestasyon, ok bebe? So sa m ap fè pou ou la ou cho, ban m pran pou ou bebe. Ou prale w ap retire ti rad lan cheri, w ap pran douch epi rapid m pral ba w yon ti krèm la bebe pou ka rafrechi w, ok bebe? M pral ba w yon ti krèm pou ka rafrechi w, ok bebe? Ok cheri, ann ale. M pral nan douch epi jis pou ka rafrechi w bebe. M pral ba w yon ti krèm, ok? Men sèvyèt lan epi jis pran sèvyèt lan bebe, epi men douch la bebe. Yes! E sa, gad kòman w pral byen pase aswè a. Kote bous an ye la? Gèt! Fò m al dèyè ti krèm nan, mesye. Bagay sa yo gen sant manifestasyon. M pral lage yo deyò talè, mesye. Ok, kounye a m pral ba w yon ti krèm pou madanm nan la pou l ka rafrechi li, papa. Bagay yo ka chanje, bagay yo ka mache. Se pasyans m ap mande, se pasyans mwen mande. Se sa sèlman mwen vle cheri. Tanpri fò w ban mwen li. Bagay yo ka mache, bagay yo ka chanje. Met sa la pou ti cheri a, paske fò l rafrechi kè l. Cheri, baby. Mete krèm nan sou kwafez la la pou ou tande cheri. Ok bebe, m pral sou òdinatè a la, m pral jis peye yon bil anliy la ou tande bebe. Ooh cheri, kouman w fè achte yon krèm glase konsa? Oh! Epi li dous wi. Bebe, oh, konsa w sal kò w bebe, se krèm m achte pou bwè wi cheri. Se pa krèm pou pase sou po non bebe. Oh mesye! Mesye moun Okap sa yo mesye se evènman mesye oh my God! Ou genlè ap tounen andeyò, tonnè boule m ap tounen andeyò. Non non m pa ka kenbe w pi mwen menm non. Non non m ap tounen andeyò oh m ap voye w ale oh.